Anpil enfòmasyon mwen pote pou nou la. M ap kòmanse pa yon voice. Yon voice kote ke pandan anpil bandi ap pran bwa kale nan Pòtoprens, eben, biznis lan pa twò rantab pou medam yo paske gen anpil fanm la ki konn al jwe, ki konn al fonksyone pou nèg yo. Gen anpil nan nèg sa yo ki mouri, sa fè medam yo mal. E pandan medam yo ap pale, gon voice ki pati. Voice la pati, epi voice la pran lari. Sa w tande a la, tout moun okouran de sa k pase a. Ann tande non. Mwen bay ti mesye sa yo tèlman fèm mal baz, tèlman fèm mal, yo fèm mal, yo fèm mal. Depi yè m pa ka manje sèm. Depi yè m pa ka manje, m pa ka bwè a no jou, depi yè a jodi a m pa manje se fimen sigarèt, bwè koka, fimen sigarèt, bwè koka sèm. Paske lè yo ta pral deplase a 3 zè di maten, ou konnen nou te kot chèf la, lè nou te dòmi vilaj. Chèf la di yo non pa ale wi. Yo di yo non pa ale, chèf la di nou pap ka pran ti jo vre. Epi yo efektivman pou yo pa tande non sèm, ke bakòp Kevens pran bal, Bouboul mouri, Lanis mouri, pi fò nèg yo nèt, nèg menm nèg ki te sot Kanaran vin nan goumen, tout mouri nèt. Nèg ou wè ki mouri nan ti bis yo, e nèg ki vin bay ranfò ki soti kay ti makak, tout mouri nèt, tout 12 nèg yo. Tout mouri nèt pitit, tout zam deyò, ah pitit, moun pa ka al nan vilaj ankò, cha kap bay pwoblèm, moun pa ka pase, men matisan la m pa ka fè yon pòt pou m al nan vilaj pitit, m al sekwe kò m. Ou wè fi sa, si l se sè m, m pa t ap fè lòt bagay pou li non. M t ap pran l, m t ap fè larepiblik kado l. Ou konn poukisa? M pa gen pwoblèm avèk yon fanm ou konn al kouche a gang, ou konn al pran plezi a gang. Kòmsi nou pa konn sa danjre anpil? Nan fè gwoup nou nap pale bagay voksal jiskaske nan voye voice pou voice pran lari. Nou danje anpil wi. Nou konn sa? On fanm konsa nou konnen l danje anpil paske fanm sa ka pral nan fè lòbèy, kap kouche ak tout gang sa yo. Epi on bon maten w ka tande kòmsi ou se mennaj fanm sa. Epi sa w tande a la a, yo pran w wi. Kòmsi ou menm ki mennaj fanm sa konn ap pale gang mal. Nan kisa w ye la a? Menm fanm sa ka fè pran w wi. Ou imajine, gon seri de nèg ki mouri nan nèg gang yo. Lè y al gade sou telefòn, yo jwenn anpil ti dezagreman. Yo wè anpil fanm tou ki voye videyo nan inbox mesye sa yo. Ebyen medam yo wè vizaj nou tande. Yo wè vizaj nou. M pa konn si lapolis sou kou. Men se popilasyon an ki li menm te kenbe anpil nèg e yo gen kontwòl yo. Pi fò nèg ou wè ki mouri nan kad batay la se nèg Manno vilaj. Yè mwen t ap tande TT ki di ke gen yon zen.